Poze yon sèl kesyon. Ok. Ou wè kesyon sa difisil paske se kesyon fanmi. Ou konprann? Kòman ou rele manman w? Mario. Wè pa! Monchè, non, non, monchè. Kòman? Ou te ka poze m kòman manman m rele tou. Haitiano RD. Estamos aquí hoy con Eduardo. Eduardo. Epi mwen m se FB Sanon. Mezanmi nou pral fè yon bèl videyo la, menm jan sa k te sot pase fwa dènyè a. Nou pral fè yon bèl videyo la. Kenenpòt moun nou jwenn nan lari a, nou pral poze l kesyon. Lè nou konn ki jan bagay la ye deja, nou pral poze l gwo kesyon rèd. Epi Carlo, n ap poze misye ti kesyon fasil. Konprann? Epi n ap pwomèt moun nan kòb. E moun nan pral fache paske tout kesyon m ap poze yo, se pral kesyon ki enposib, li p ap ka reponn. Nou mèt tann videyo a, l ap bèl wi, gade tout sa jiska lafen. Pa bliye abòne nou epi kòmante, kite yon like, n ap vini. Oh, se sa k ap fèt la? Anfòm? Ayisyen w ye wi? Oh, mwen byen kontan monchè. Monchè, jodi a la, èske w pa ta renmen fè 300, 500 goud jodi a la? Wi, m ta renmen fè l wi. E li t ap itil, pa vre? Wi. Men fò w ta mande m, èske w dakò ou ta renmen konn sa w ap fè, pa vre? Pou fè kòb sa. Mwen m ta renmen konnen fason sa, wi. Bon, li vrèman fasil. Kèk ti kesyon m ap poze w, depi w reponn yo, chak kesyon w reponn m ap ba w 100 goud. Fasil wi. Si w pa vle l konsa, ou menm ou ka ban m poze m kesyon pito epi mwen w ap ban m 100 goud, sa w di? Mwen pou poze w oubyen ou ka poze m? Non, ou mèt poze m. Ou mèt poze w, a la ou entèlijan wi. Ok, chak kesyon m poze w, depi w byen, men fò w byen reponn li wi. Wi. Ou dakò? Ok, ou te fò lekòl? Wi, m te fò lekòl. Ok, pa gen pwoblèm. Nan kenenpòt kesyon tou, ou gen dwa, kesyon ou vle m sou kenenpòt sijè ou vle m poze w kesyon, m ka poze w. Ok? Tankou m gen dwa di w, kòman manman w rele? An yon egzanp wi, ou konn non manman w. Wi. Alò kesyon fasil. Ou dakò? Wi. Alò ok, n ap pati. E men, avan tou, m ta vle pou te gen yon lòt moun ki ansanm avè w, tankou m ap poze w kesyon, e m ap poze moun nan kesyon tou. Sa vle di moun ki fè plis, ki reponn plis kesyon, e li k ap genyen. Ou t ap renmen l konsa tou? Wi, m t ap renmen l. E wi, ok. N ap fè yon ti minit la, n ap tann depi gen yon moun k ap pase, m ap rele l, epi m ap al poze kesyon. N ap fè yon ti tan, n ap gade pou nou. Ok. Yo, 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 sa k ap fèt la? Ou genlè prese? Yo. Monchè, monchè, on ti jwèt n ap fè la, mwen ak misye. M pa konn si w ta vle patisipe ansanm avè m. Ki jan de jwèt li ye menm? Èske w, ok, premyèman, èske w ta renmen pou w ta fè yon ti kòb depi w ta fè 500 goud jodi a la? Oubyen frè la, ou t ap byen itil. Ou ta renmen fè kòb la? Sa va depann kondisyon m ap dakò. Ah, wè, men ou ta renmen konn kisa w ap fè, w ap fè kòb la. Monchè, se senp. Wè misye la, m ap poze misye, se nou de a, m ap poze nou chak yon kesyon. Men moun ki reponn kesyon an byen an, m ap poze nou chak yon kesyon diferan. Moun ki reponn kesyon pa yo byen, li k ap genyen. Donk ou gen dwa m poze yon kesyon, depi w genyen, m ap ba w 100 goud. Konprann non, chak kesyon w reponn, m ba w 100 goud. Si m poze w senk kesyon, depi w reponn toule senk, w ap fè 500 goud. 500 goud ou di wi. Oh, an li fasil wi. Ou dakò? M dakò. Sa w di, ou dakò? Wi, m dakò. Pa gen pwoblèm. E kiyès nan nou ki vle pran kesyon an? Kòm misye te la anvan, ou vle m kòmanse avè w? Oubyen ou vle. Mwen m te la anvan, ou mèt poze m li avan. E vre. Ok. Poukisa yon lanmè sale? Poukisa yon lanmè sale? Sa dwòl. Lanmè sale. Non, ou konnen lanmè a sale. Kisa, poukisa l sale, ou konprann non? Pou tout bagay, m panse. Gen dwa gon rezon fè sale. Ah, wè, si m t ap reponn ou genlè. Ou t ap reponn ou genlè. M pa konnen, e pa Ah, non, m p ap ba w kesyon sa. Sa genlè twò fasil pou ou, m p ap ba w li. Non, kite misye reponn. Chak moun gen kesyon pa yo. Sa di. On lanmè, poukisa l sale? Tankou lanmè a, poukisa l sale? Oh, ou pa konn fè manje? Eh? Wi. Ah, entonse ou konn fè manje, monchè. Si w pa konn manje, si l sale, ou konn rezon fè l sale? Ok, men lanmè a tou, monchè, si lanmè a sale, ou konn fò w ta ka konn, bon, m panse. Non, manje li, lè w ap fè manje pou l ka sale, ou mete twòp sèl ladan l. Bon, mwen, non, e pa di pou di m, se di pou di m poukisa lanmè a sale. Se kesyon sa. Depi w reponn li, ou gen 100 goud. Genlè kòb la ou pa wè, monchè. Sa vle di kòb la sou ou la wi. Oh, ou pa wè kòb, wè lajan nan menm monchè. Bon, depi w reponn m ap ba w kòb. Kesyon sa dwòl. Ou pa ka reponn? Non, la m pa ka reponn. Ok. Enben, mwen m ap poze misye kesyon an. Ah, w ap bay piyay monchè. W ap bay piyay. Ok, kesyon pou ou. Ki koulè mayo jòn ki sou ou a? Bon, jòn li ye. Jòn. Wè! Pa! Ah, monchè, w ap kite misye fè kòb la, monchè. Ah, se pa m nan. Hein? M gentan reponn. Oh, ah, men bon, ki koulè mayo sou misye a? Mayo jòn. Ah, en tos, monchè, ah. Ou konprann? Bon, w ap kite misye fè kòb la, monchè. De tout fason, ah, kòm gen kòb toujou, ou konprann, nou gen kòb toujou, depi w reponn, ap ba w kòb. Aprè, bon, dezyèm kesyon. Ah, bon, dezyèm kesyon. Kòman yo di bonjou an Chin? An Chin? An chinwa? Kòman yo di bonjou an chinwa? Kòman yo di bonjou an chinwa? Tankou, kòman yo di bonjou an espanyòl? Kòman yo di bonjou an espanyòl? Kòman yo di bonjou an fransè? Bon, men kesyon an se kòman yo di bonjou an chinwa? An chinwa. Chinwa, si m pa. Lè m te lekòl, mwen pa t konn montre m kou an chinwa, bagay sa a pa t ka reponn. Bon, ou konn wè chinwa nan televizyon lè y ap fè fim yo. Wi, m konn wè yo, men m konn tande y ap pale chinwa. Wi, ou pa konn tande yon mo menm nan, tankou lè moun nan parèt nan ofisin, tankou nan biwo yo Chin, ou pa konn wè moun nan premye pawòl li di a, ou pa konn tande yon ti mo menm, lè chinwa yo di yon mo Chin. Gen de bonjou yo di an premye, mo ou konn tande y ap di tankou lè tchakite. Mwen m konn tande y ap pale. Ki ou konn tande, kisa ou konn tande? Y ap pale chin, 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 chin. Ay, kòman yo di bonjou? Non, mwen pa konnen yo ka di bonjou. Mwen chin. Mwen chin? Ah, wi, se ah. Ah, wi. Se fasil, monchè. Chin chong, wi, bagay la, chin chong, wi. Ah, ou pa m wi, ou pèdi. Ah, w oblije bay misye dezyèm kesyon an. Ou prè? Se li fò tout bon, mesye. Pa ki kesyon m ta poze misye la non, men. M pa konnen. Ah. Bon, m pral poze misye kesyon ki di. M poze misye kesyon ki di, men. Ap chache, wè kesyon ap chache pou misye. W ap swiv? Kesyon ap chache pou misye la, wi. Ki lang Repiblik Dominikèn pale? Wè! Ah! Ki kòb, mesye? Ah! Men kòb, men kòb, monchè. Ah! Monchè, ou wè, ah. Gen kòb toujou, wi, men. Fè lè w ap kite misye pran tout kesyon, monchè. Kesyon m poze misye. Hein? Ah. Fò w reponn kesyon, monchè, ou pa ka rete, ou pa w ap, ou pran tout kòb la nan men w. Konprann non? Ok. M ap poze yon kesyon fasil. Ki kote Napoléon Bonaparte ta prale lè l te pran so cheval la? Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn? Ah, monchè, non, monchè, pa konsa, non. E Lafrans. Lafrans? Ah! Ah, monchè, ou genlè pa vle gen kòb la vre, monchè. Ou pa vle gen kòb la vre, monchè. Genlè, E atè l ta prale, monchè. Depi l fin tonbe, monchè, atè l tonbe, monchè. Depi w tonbe la, atè l ale. Ou wè fasil? Ah, monchè. M ap poze misye twazyèm kesyon pa l la, monchè. Non, gen lè poze misye kesyon ki pi fasil yo. Non, m ap poze misye youn difisil la kounye a. Ou konprann, non? Poze youn difisil. Ou fò nan matematik? Hein? Wi. Ok. M pral poze misye kesyon. Non, ou pa vle reponn, monchè. E se k ap reponn kesyon yo, monchè. Ou fò nan matematik, men? Wi. Ok. M pral wè si w fò vre. 2 plis 2. 4. Wepa! E misye ap reponn tout kesyon yo wi men. Ah, misye ap pran tout kòb la sou ou, monchè. Ou poze misye, ou poze misye twòp kesyon twò fasil. Non, monchè. Non, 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 ou pa ka fè la, ou pa ka. Non, non, non. Non, mwen, tout kesyon ou poze m reponn. Non, misye te ka poze m. Non, misye te ka poze m kesyon, ti kesyon fasil sa. Kesyon ou poze m te ka reponn yo. Non, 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 monchè, non. Non, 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 monchè, non. Non, monchè, non, non, m pa nan non, non, m pa nan Ah, men aka, men aka. Non, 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 non. Non, monchè, Tout kesyon misye poze m te ka reponn yo tou. Non, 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 monchè. M te ka reponn yo. Ok, ok, bon, m pral wè. M pa nan bagay sa. Nan fòt ou pa t ka poze ki koulè mal sou mwen an tou. Ok, m mèt poze kesyon. Mwen tout kesyon l poze m te ka reponn yo. Wi, m te ka reponn tout kesyon sa yo, wi. Ou pa ka reponn, ou menm ki pa, ou menm ki pa vle reponn, mwen m te ka reponn yo. Tout sa yo poze la, ou wè yo fa difisil pou ou. Se lavi vre, mesye. Men mwen m pa soti pou granmesi. Ou di kesyon m poze misye, m ta poze li tou. Bon, ok, ann eseye pou nou wè. Ki koulè mal sou a? Jòn, monchè. Ou wè, ou pèdi, monchè, ou wè, men. E pa mawon misye ap goumen, mawon la, e gri li ye, monchè. Ou pèdi, monchè. Ou genlè pa tande kesyon an tou. Ou wè, ou pa fè kòb, monchè. Ou pa soud, monchè, ou di m pa tande kesyon. Ah, monchè, bon, m poze misye lòt kesyon. Mwen, m gentan fè twazyèm kesyon. M pral poze misye yon twazyèm kesyon. M pa nan bay sa, monchè. Ah, vini, monchè, pa fache. Non, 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 gen yon konbinezon pa misye. Non, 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 non. Li mande w ki koulè mawon. Bon, men m mande w, m te mande misye koulè mawon sou li, li di jòn. M di koulè mawon sou ou di jòn tou, monchè. Ah, ah. monchè. Ah, monchè. Kounye a ou ka fè m fache. Non, non, monchè, non. Vini, vini, monchè. On lòt kesyon, pa poze m yon lòt kesyon. Non, mwen, Ayisyen ak Ayisyen nou ye. M ka, se pa yon kòb lavans ou reponn. Ok. M ka toujou ba w nan kòb mwen an. Ok, ann ale, ann ale. M ap poze m yon lòt kesyon. Ok. Wè kesyon sa difisil paske se an fanmi. Ou konprann? Kòman ou rele manman w? Mario. Wè, pa! Non, non, monchè. Kòman? Ou te ka poze m kòman manman m rele tou. Ah, m pa t konnen, ou pa la, monchè, m pa t konnen, monchè. Non, non, non. Mwen si m pa t konnen, pa fache, monchè. Ok, mèt, ok, vin pale, vin pale, vin pale, ok, ok. Ou wè, tout kesyon m poze misye yo, misye reponn yo, ou kite misye fè tout kòb la, ou gon lòt 100 goud la ankò, ou vle pran l? Wi, poze m. Ou pa bezwen fache, monchè, reponn pou reponn kesyon yo, monchè. Ou vle kesyon sou fanmi tou oubyen? Hein? Ou ka poze m nenpòt kesyon de fanmi mwen, ke yon fanmi mwen. E vre? Wi. Ah, ke nenpòt, ke nenpòt. Ah, men monchè, ou fè kòb, monchè, oh. Ou wè sa ou pa ka pa reponn. Ok, ann ale pou nou. Ok, kòman yo te rele grann matant manman w ki te papa w? Grann matant te, grann matant manman m ki te papa l? Non, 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 sa pa, li pa kon bon konsa. Kesyon fasil li ye, monchè. Ou te dwe pa chwazi. Non, men se fòm Ok, bon, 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 pou misye l fasil. Kòman rele grann ou? Grann mwen? Grann mwen rele Natilè. Ah, non, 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 non. Non, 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 m pa nan bagay sa, non, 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 non. Non, m pa non. Non. Non, men konsa l te rele, ou menm ou gen dwa pa t konn kesyon m poze. Se kesyon fasil. Men li poze w li, mwen m konn pa m. Ki kesyon m te poze w? Non, li te poze m kesyon. Kòman matant grann. Non, non, m di kòman rele grann ou. Li te kite manman papa w. Manman matant ou. Non, ou di m kòman rele grann manman, grann papa. Misye pa konn fanmi an. Men misye pa konn fanmi. Ou pa konn fanmi an. Ou te ka poze m kesyon an tou. Bon, m di w ou pa konn fanmi an. Wè si w te konn fanmi an. Men sa m di w wi. Non, non, e pa sa, e pa sa. Kisa m te di w? Ou pa konn fanmi an. Ah, monchè, ou pèdi. Non, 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 non. Ou fè m manke, ou fè m bliye bay misye kòb li tou, monchè. Ou fè m bliye, non, mwen m pa bliye pa m. Non, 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 monchè, ou pa ban m bagay ladan, monchè. Non, men mwen, si pou m ta ba w, fò m ta poze kesyon. Non, non, m pa goumen avè l. Men si pou m ta ba w, fò m ta poze w kesyon tou. Non, monchè. Si w reponn li, m ap ba ou l. Non, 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 e nou de a ki ap poze kesyon, monchè. Non, non. Gen lè w konplis wa misye fè, monchè. Non, monchè, non, monchè, pa Non, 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 monchè. De tout fason, monchè, wè nan pase m poze kesyon. Non, non, pa bezwen. Bon, m poze w dènye kesyon pou wè. Mwen menm avè w kounye a, mwen m pa nan konplomi. Sa ou ka konnen ti kesyon sa men, bon, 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 bon. Ok, sa di ou menm avè pa nan konplomis. Non. Mwen, mwen, non, mwen m pase, monchè. Non, non. Se pase t ap pase. Non, non. Se mwen nou ka nan konplomis la. Mwen menm avè w. Tout kesyon misye poze w yo, yo trè fasil. Oh, mwen menm? Wi. Mwen m pa konnen. Men talè m di w kòman rele grann ou pa reponn. M di se kòman rele grann li, li reponn. Men menm kesyon yo ye. Ou vle m ba w nan lajan? Ou mande m kòman rele. Ou vle m ba w nan lajan? Non. Non, non, non. De tout fason, mesye. Si w te vle m ba w nan lajan, m ta poze w yon sèl kesyon. Non, non, monchè, non. Ou dakò? Fò w ban m 150 goud nan bagay la, monchè. Anben, non, m pa gen pwoblèm. M ap poze w yon sèl kesyon. Depi w reponn li, m ap ba ou. Non, mwen. Non, monchè, nou pa, nou pa, si misye, non, si mi, men kòb la. Si misye vle ka, m ka poze kesyon si l vle. Si l vle m ba l nan kòb la. Mwen, si w vle m ka ba w nan kòb la. Bon, de tout fason, degaje nou pou ki mwen m pa. Non, mwen m pa nan konplomis a nèg la. Mwen m pase m t ap pase. M pa rekonèt pou wè nèg la e pase m t ap pase. Pase m t ap pase. Ou konprann? Enben, ok, antouka, mèt poze m kesyon ou te poze. Mwen men lajan an. Mwen si w vle, si w vle m ka ba ou l. Si w di m konbyen ke cheve ki gen nan tèt ou, ou mèt tou pran l. Yo m ba l, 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 ok.